Sa monte men. Nèt li genlè pa bon. Kale. Kiyès ki pè zam nan? Minel kòman sa ye? Ye bro, sa k gen la? Anfòm. E m ap di w pran m lontan sa ye bro. Anpil mèsi man, anpil mèsi e m ap salye kòmandan San Fwontyè tou. Pou moun k ap di pa bay kamera yo, talè m ap ouvè kamera. Bon pale ap di pa bay kamera si m gen ase abòne la m gentan ouvè kamera m lontan. M ap wè la kounya m leve mesye, m ap viv Sendomeng. Pou moun k ap di bay kamera, pa bay kamera yo, se ayisyen nou tout ye. Se pa vwa ti jèn yo k pou pase, se pa vwa ti jèn yo k pou pase, lè nou wè nou pa gen dirijan, nou pa gen dirijan, se vwa nou menm menm ki pou pase mesye. E mesye m ap di nou yon grenn bagay sèlman silvouplè. Yon grenn bagay n ap fè pou nou, pou ti jèn k ap viv Sendomeng yo. Jis bay yon ti chans pou nou senpleman. Mesye m ap met ajenou devan nou, nou wè mennen. Met ajenou, met ajenou ankò. Silvouplè, si gon mwayen, si gon lòt mwayen pou nou fè l, n ap fè l. Men jis ban nou yon ti chans senpleman pou nou viv, pou nou retounen lakay nou epi tout bagay oke. Nou pa gen pwoblèm ankò mesye. Mesye, silvouplè. Nou pa gen chwa nan Sendomeng. Nou wè men lè l ye mesye. Men l midi 38 pou mwen, m pral montre nou yon bagay. Nou ka konn se manti m ap fè mesye. Chè ou granmoun men, ou pa prese sou granmoun nan non. E di m sa m pa fè fasil wi. M wè w lage granmoun nan. Granmoun nan dezole. Wè, nou, wè mesye, mesye nou wè, m poko ka ouvè pòt anojou, nou wè. Nou wè, anojou m poko ka ouvè pòt. Se ta di ouvè pòt, menm pèp la ankò ka kenbe w men nou ale. Teriv. E bòs la pa di sa? Teriv. Okipe machin nan. Ye bro. Ye. Manje ban mwen. An ok. Ti Blende, bay granmoun nan, al bay granmoun nan sak diri. Tout bal lwil tou. Wè m dezole, m pa gen diri, m pa gen anyen ditou. M pa gen. Ti Blende ap ba ou li. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ti Blende ap pote pou ou, tande. Ap pote pote pou mwen. Chèf mwen. Ti Blende pran moto al dèyè w pou li. Fò w voye je sou mwen. Wi, m pa fè di sa fasil. Gen moun, gen moun, ou wè mwen menm, m gen 18 pitit pitit. Sa vin gran pou nou, sa Kote w wè m ye la, m gen 3 pitit, li ban m 18 pitit. 3 pitit? 3 pitit, ban m 18 pitit pitit. Gran pou nou fè twòp pitit. Sa m ye la, sa m pale avè w la, san fwontyè. Hein? E nan telefòn moun sa m pale avè w la. Non, yon moun ki vin kote m, yon moun zòn nan. Konnen m pa avè. Hein? Ebyen bon, m deplase. Ou mèt ale granmoun, m ap pale sou. Swa bò madan Vegita oubyen nan baz basket la. Sou tèt mwen sa. Non, ou mèt ale, n ap voye sou ou. Ti Blende. Ti Blende pran responsab granmoun nan tande. Se nou menm ki mete m la. Nou tande. Ok Cherif ou mèt pale. Yeah, m la, m tap pale a yon granmoun. Tande konbyen laj granmoun nan genyen, 84 ans. Si m mal fè 16, m gen 98, m gen 18. Sa va di mesye. Bay granmoun nan ti a voye l ale pou ti jèn nan ka. Non, ay li di lè yo bay manje tou yo vin nan ba yo manje, ba yo grangou, depi yo la gentan sou kot mwen menn. E ba yo manje, ba manje a pou l ale la pou m fè mesaj la. Non, m gentan di Ti Blende jere sa, m gentan di Ti Blende jere li. Yeah, m ap tande ti jèn nan, ti jèn nan genlè ap kriye menn. Ti jèn, sa k genyen? Ye bro. Ye. Ou pa bezwen kriye monchè. Gason ye men tout gason sou men la ye ou pa Ayiti men. Si w te Ayiti ou tap kriye m tap di w reziyen w men. Ou gentan Sendomeng wap kriye men met gason sou w. Minel mèsi men pale m desann men. Mwen pale cheri monchè pale. Se San fwontyè! Minel, Minel, misye ap rale lanmò sou mwen wi. M pa pale a moun k ap kriye non frè. Fwontyè, si w konn kòman moun yo ap viv Sendomeng, moun yo kache nan yon kay San Fwontyè, yo pa ka sòti. Moun nan fò l manje, fò l bwè, fò l peye kay la chak mwa San Fwontyè. San Fwontyè pa la, moun nan bezwen tounen lakay li. Minèl, Minèl, ede nou jere sa, m konnen se vwa w ki ka pase. M konnen se vwa w ki ka pase. Se vwa w ki ka pase senpleman. Se m pap ban nou manti. Se pa sa k nan tèt nou. Men m konnen kanmenm, djòl zam yo kanmenm ap vire dèyè, dèyè, dèyè nèg yo. Wi. Wi. Hein? Wi, jij de pè. M konnen ki pa anvi kenbe zam la. Se nou menm k ap rann yo kenbe zam. Se pwòp leta nou ankò. Se pwòp leta nou ankò k ap rann nou kenbe zam, mesye. Se pwòp leta nou k ap rann nou kenbe zam. M pa pou nèg manti, mesye. Nan eta sa, nan eta sa n ap viv la, mesye. Nan eta sa n ap viv la, pou nou kite nou a konsa la, pa gen okenn dirijan k di yon bagay pou nou, èske sa poko touche nou? Èske sa pa di nou anyen? Nou tande gon pakèt visye vòlè anba, y ap di konsa yo nan leta yo se ke ki sesi ki sela. Èske sa poko janm di nou anyen? Jounen jodi a la, men kilè li ye, li midi 43 la, m poko ka soti. M anvi al lakay mwen. Mwen menm m wè dèd, wè m anvi ale, m anvi ale. E si te gon yon kote pa egzanp, ok, nou pral tande wi. Ou desann Ayiti, pa gen pwoblèm ou sot Sendomeng ou desann Ayiti. Lè w rive anba, ou konn sa yo fè minè? Ou konn sa yo fè w? Lè w rive anba, yo di w konsa, vi ke w pa gon bout papye, gen anpil Ayisyen ki mouri nan bagay Bwa Kale a. Yo di w konsa ou pa gon bout papye, e se gang ou ye. Depi yo kenbe w Ayiti, pou Ayisyen mesye yo pa ka vin nan peyi w, hein? Kot koze sa soti? Yeah, piti, piti, banm reponn ou. Banm reponn ou piti. Wè nan moman la wap di ou pa gen bout papye, pandan m gen tout pyès mwen nèt wi. M gen paspò, m gen viza wi. Baz, lè wal fè yo, yo pap ba ou yo, se visye yo ye, se vòlè yo ye. On pakèt ti sousou ki an Ayiti. M konnen sa m pral di a la ap merite m ap merite nou. M gen tout pyès nèt wi. Sa m pral di a la m konnen gen anpil nan nou, gen anpil menm pwòp moun k ap kriye anba live la la, m pral merite mouri. Mwen m pa pè, depi se pou Ayiti mwen menm. M pa pè. Se menm visye yo ankò, menm visye ki nan leta yo. Se menm moun ki sou bank yo ankò. Ou tande? Se menm yo menm. Lè nou pote kòb ba yo, yo ban nou, nou menm ti mesye yo, nou menm k ap bat kòmsi pou n mache sou lin dwat la. Ou konn sa yo fè? Yo di yo poko bon, manti, yo sere yo. Poutèt nou pa ba yo kòb. Nou pa ba yo kòb, yo sere yo. Kat elektoral, ban m, ki peyi de kat elektoral la pou genyen l? Ki peyi w ap al peye voum kòb, voum kòb pou gon kat elektoral? Ban m ki peyi sa fèt? Ou fin lekòl Ayiti, ou fin lekòl Ayiti, ou pa ka gon bout kat elektoral nan mouda w. Di m byen, di m. Epi kounya la nap di nou gen peyi. Antouka ke nou ke nou ke nou ke nou ke nou bloke fwontyè a. Ti jèn ki dakò yo. Mwen menm m prè. Wè pa gen fanmi m la ki konnen. Se sou entènèt la la m konnen gen ti jèn kap kap koupe lage la. M konnen se sou entènèt la la fanmi m yo pral dakò. Zanmi m yo pral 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 wè m. M pa gen pwoblèm mwen menm. Ke ti jèn yo bloke, ti jèn ki kapab yo, si polisye yo vle, ya fin touye nou, ti rès ti jèn ki rete yo, ya fin touye nou, nap bloke fwontyè a. Wè mwen menm, depi m desann Ayiti, se bloke fwontyè li ye, pa gen radòt, bagay Sendomeng pap antre Ayiti epi fini. Ti jèn ki vle yo, ti jèn ki vle yo, sak vle kanpe yo ann ale, sak pa vle tou, ke yo fè sa yo fè a. Ok frèm, mèsi man, nou kontan tande w. Yeah, mesye, tout gachèt la ki tande mesye, jodi a la m pa tande okenn gachèt. Nenpòt sa k fèt pou rap la, Minel, Minel, w ap tande? Minel, Minel, w ap tande? Kisa l ye la? Non, nou pa tande. E di m di jodi a la pa gen gachèt, m pa kenbe gachèt okenn nèg, tout nèg ka tire, e wè jan wi. On nèg ka tire, e wè jan. Ki kote nèg la ap tire a? Ki pou kisa? E kiyès sou kiyès nèg la ap tire a? Yeah, ti laboul, m kopye w, m kopye w, ou konn sa pou fè deja. Ale di konnen. ti fatra k te pale a. M pral fè yon kote. Ey Minel ou wè, m te di nèg mwen yo pa pwogrese, ou wè demen o pita w ap tande, w ap tande nèg mwen yo pi lwen. Kote ti fatra te pale a pou mwen m ap avanse pi lwen. Ah bon, pa fè sa la. Kounya nou pa la ankò nan live la. Pa fè sa, talè w pral tande. Talè w pral tande. E mesye bon m di nou, ou wè nèg ki kat jandam yo ni. N ap avanse sou yo tande. N ap pwogrese sou yo nèt, n ap pwogrese. Jodi a la n ap fè yo kite gon fatra k pale mal. Fin pale Ledò fin pale. Wi se sa, m gentan kat jandam la wi. M lage zonbi yo.